Salitasyon pou tout moun, tout moun nèt, m salye tout moun jodi a. Alò, se konsènan te cheve anndan Bib. Nou pa vini pou n rete, n ap senpman di yon pawòl. E, menm jan pawòl la di nan dènye tan an, yo va di, menm isit, menm agoch, menm adwat. E konsa tou anpil moun pral tonbe nan egareman. E jis yo p ap obeyi, yo p ap konprann sa k ap pase a, e konsa tou, lafen ap rive sou yo p ap konnen. Pou moun k ap simaye zafè cheve, te cheve, tout sa, m di n byen, mwen menm, si toutfwa m ta konnen yon kretyen fè bagay sa, nan dimanch k ap vini, m pa kite l antre legliz la. M tou mete l deyò. Mwen menm m t ap mete l deyò. M ta gen yon kretyen k ap antre anndan legliz mwen, kou m aprann li te fè bagay cheve sa, m tou mete l deyò. M tou mete l deyò. E tou, moun sa k ap mache fè sa, pawòl la di, madichon pou moun k ap di, Bondye di e Bondye pa di. Yon moun ki pran, m te ka di, alèz te l, l ap pran, fè mache, fè pawòl mache, di Bondye di e Bondye pa di, moun sa l gen gwo chatiman l ap rale sou tèt li. E dotanplis mezanmi, e pèp ayisyen, Bondye chape n deja de pandemi sa. Alò m pa ta swete pèsòn moun, m te ka di madichon, moun ap rale madichon sou tèt yo, jiskaske pou ta fè Bondye fache avè yo pou fè, m te ka di, peyi a anvayi avèk pandemi sa. Bondye ta fini, Bondye fin echape n konsa de yon maladi, men kounye a nou menm pou n ap rale l met sou tèt nou. Ou bon, ou pa gen, bon, nou prale pi lwen. Ou pa genyen kowona epi w ap fè, w ap bouyi te pou kowona. Ou pa genyen. Ou ap bouyi te, w ap bouyi cheve pou kowona. Hein? Yon koyensidans, sa ka rive, m li souvan, hein, m li souvan, m ka ap li la, m grate sousi m, m grate je m, plim je m tonbe ladan. Si se yon fi, w ap wè pa l la long, si se yon gason tou, petèt, sa ka rive moun nan jwenn, li pa jwenn. Si se yon gason, w p ap janm wè l long tankou pa fi. Si se bib fi tou, petèt ou ka jwenn li long, petèt ou ka jwenn li kout tou. Yon koyensidans, moun nan gen dwa ap li cheve l, bagay sa yo. Oke? Nan moun pran, di Bondye di, e poutan Bondye pa di. N ap rale madichon sou peyi a, Bondye fin chape n deja, nou menm n ap rale madichon sou peyi a. Alò, moun sa, e tout pastè k ap tande m tou, kèlkeswa kretyen w, e fidèl ou, ou ta aprann ki fè yon bagay konsa, kou l rive anndan legliz la, ba l sanksyon. Kou l ta rive, ou aprann sè entèl oubyen frè entèl te bouyi cheve pou l bwè pou kowona, e l pa t menm gen kowona menm, antre nan espri egareman, y ap fè egare, pastè, chak pastè k ap tande, e k ap tande, k ap gade tou, nou ba w konsèy sa, depi se mezi kretyen. Bon, yo ta mete pou mete yo deyò, wi, men pa mete yo deyò. Ba yo sanksyon menm, poutèt dezòd sa yo fè a. Mèsi, se te konsa sa te ye. Mèsi. Nou pa t vin pou n te rete. Oke? Alò, kretyen, pran san nou, pran tan nou. E se vre tan an fini, men se pa ankò lafen. Oke? Bondye beni nou abondamman.